Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Non pa m se Frè Mackendy. Jodi a, mwen pote yon bon konsèy pou nou, nou menm ki Meksik, nou menm ki Chili, nou menm ki Brezil. Pou moun ki Brezil yo, konsèy mwen pote pou nou, nou menm ki Brezil, ki gen pou ale o Meksik. Konsèy mwen ka ban nou, rete fè yon ti tann toujou. Tann lòt ane nan ale pran wout Meksik la pou nou janbe Lèzetazini. Paske nan moman an la, pakou a vrèman difisil e m konnen nou menm n ap travay di, nou menm ki Chili, nou menm ki Brezil, n ap travay di pou n reyisi, pou nou ka antre Lèzetazini, pou lavi nou ka on ti jan meyè. Paske o Brezil, o Chili, pakou a li menm li vrèman difisil pou Ayisyen, paske yo menm yo gen fanmi yo Ayiti, yo gen manman yo, papa yo pou yo sipòte, e lajan Chili a pa ka rapòte yo sa yo gen bezwen. Ni moun ki Brezil tou, lajan Brezil la pa ka rapòte yo anyen. Kidonk, se yonn de mwayen y ap chèche pou avni yo ka pi amelyore. Men la, nan sitiyasyon sa a, yo oblije kite Brezil, yo oblije kite Chili pou y al chache lavi miyò Lèzetazini, pou yo ka sove manman yo, pou yo ka sove papa yo avèk fanmi yo. Paske, kidonk, lè fanmi w konnen w ap viv o Brezil, o Chili, yo panse ke ou gen mwayen kòb nan men w. Men, depi yo janbe Lèzetazini, kanmenm, fanmi yo sove, fanmi yo ka souse yon mant. Se yonn dè rezon mwen fè videyo sa. E Joe Biden li menm, li anonse ke l ap voye tout imigran yo ale tounen Ayiti. Nou menm, pou ane sa, si mwen menm, mwen nou menm, pèp ayisyen, nou menm ki Chili, nou menm ki o Brezil, ki gen lide pran wout la nan moman an, sa m ta konseye nou, pa pran wout la kounya, frè m ak sè m yo. Pa pran wout la kounya, paske trajè yo vrèman difisil nan moman an. Trajè yo vrèman difisil nan moman an. Mwen k nou menm, mwen t ap rete pou lòt ane si nou gen pou n ale. Mwen pa di nou pa pran wout la, frè m ak sè m yo, men mwen vle sa k bon pou nou. Joe Biden anonse 8 avyon pou ki depòte moun yo. Pou Joe Biden, li vle sove anpil Ayisyen. Joe Biden, li menm, li renmen anpil Ayisyen, li vle sove anpil Ayisyen, paske Ayiti li menm, li pa gen prezidan, li poko gen moun k ap dirije l nan moman an, men li menm, li vle fè sa pou nou. Men akoz kontra Donald Trump te siyen, sa vle di li pyeje pouvwa bay Joe Biden, paske Joe Biden pa ka fè anyen nan moman an, paske li fèk moute pouvwa a, se sa k fè gen anpil antèt ki siyen, sa vle di bagay sa yo vrèman difisil. Joe Biden li menm li pa ka deside pou kont li, paske li pa mèt tèt li sou pouvwa, paske li gen anpil chèf ki otou de li. Ale, se yonn dè rezon ke nou fè videyo sa pou n di w sa. Mwen pa montre w ankenn prèv nan videyo a. Men si nou kwè nan Bondye, si nou kwè nan mwen tou, e daprè nouvèl ke nou fè, nou pote bon enfòmasyon pou ou. Si nou gen moun nou ki nan wout la, di l pran kouraj, l ap rive kanmenm. Men m pa konseye nou, m pa konseye nou pran wout la kounya. Pase tank Ayisyen wè Ayisyen ale, Ayisyen ale, Ayisyen ale, Ayisyen ale, Ayisyen ale, e yo menm e tank yo ale tou. Pran yon desizyon. Mwen menm, m gen ide pou m pran l. M ap viv o Brezil. M gen ide pou m pran l. Men, pou jan m tande bagay yo la, Ayisyen yo anba pon o Meksik, trajè a vrèman rèd anpil anpil. Mwen menm, m gen ide pran l. Se pa ale m pa ta ka pa ale. Men pou jan pakou yo ye, pou jan sa m tande nan wout la, vin koz ke m pa ka pran wout la kounya. Ou konprann? Men malerezman, kanmenm, mwen menm, m poko vle pran l. Mezanmi, frè m ak sè m yo, tann lòt ane pou n ka di, pou n ka wè sa nou ka fè. Paske gen moun o Brezil, yo vann kay yo, yo vann biznis yo, yo vann machin yo pou yo pran wout la. Yo gentan voye yon pakèt Ayiti nan moman an la. Yo mansyone ke nan jou k ap vin la yo, yo pral voye plis moun Ayiti toujou. Konbyen, konbyen mil yo pral voye tounen? M kwè nan videyo sa ke m ap poste la, m pral poste foto a ladan l. M pral poste videyo a ladan l pou nou menm nou ka wè videyo a, pou n ka wè sa Joe Biden li menm li deside fè avèk Ayisyen yo. E Ayisyen yo tou goumen, yo fè anpil dezòd, anpil bri, se yonn dè mwayen yo tou jwenn okazyon pou yo depòte yo. Men nou pa bezwen di Joe Biden mo ki sal, nou pa bezwen di ankenn mo, se pa fòt li. Li pa ka deside pou kont li. Aparavan, nou te wè jan li menm li te deside pou l kite nou antre, jan l te bay 5 minit dènyeman an pou tout moun te antre. Men nòmalman e pa fòt li, paske nou gen yon dyab an pèsòn k ap bay pwoblèm ki se Donald Trump li menm, misye pa vle wè Ayisyen. Se yonn dè mwayen li menm nou pwouve nou menm pèp ayisyen nou vrèman nan kad la ki vrèman grav, nou pa gen sekou. N ap chache lavi epi detwi lavi. Yon moun ki gen chans kapab jwenn solisyon. Men, pataje videyo sa. Ou menm ki gen fanmi w Chili, di l si l gen lide pran wout la, di l l ap pou l pran wout la lòt ane. Ou menm ki pral gade videyo sa ki gen moun Brezil, di yo fon ti tann pou yo ale lòt ane. Paske lòt ane, l ap ankò pi byen pou yo. Y ap ka ale byen fasil epi y ap ka delibere moun sa yo pou yo ka antre Lèzetazini pi fasil. Men pou kounye a, si yon moun pran wout la kounye a la, li p ap bon pou li. Se pa vle m pa vle l ale, men se yon bon konsèy ke mwen pote pou nou, paske mwen vle pou nou reyisi nan lavi nou. Se te frè w, pataje videyo sa epi fè l rive lwen nan Chili, nan Brezil, nan lòt kote tou. Pataje l paske se yon videyo k ap bon. E pa bliye tou, m te fè yon lòt videyo kote m te rakonte ke kote nou menm, nou menm ki gen pyès nou ki espire, pa pran wout la avèk pyès nou. Tann rezidans nou, renouvle pyès nou. Si yo voye, si nou ta rantre Lèzetazini, si yo voye nou tounen Ayiti, n ap annik achte biyè nou pou nou retounen bak Brezil oubyen Chili. Pa fè erè sa, paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Pa bliye sa, ke m di nou sa. Kenbe l nan tèt nou. Se yon konsèy ki vrèman enpòtan pou nou. Si pyès nou espire, avan nou ale o Meksik pou nou antre Lèzetazini, chache aranje pyès nou anvan. Si pyès ou prèske fini, renouvle pyès ou. Ou menm ki Brezil, ou menm ki Chili. Mwen di nou sa plizyè fwa nan videyo sa. Ebyen, a la pwochèn, n ap wè nan lòt videyo. Se te frè ou, pataje videyo sa.